Bonjou, bonjou tout moun. Kòman nou ye? Kòman nou dòmi? Kòman nou leve? Nou espere ak Jezi maten an ankò ou leve nan yon lòt jounen. Menm si se pa jan w swete w la, menm si w ta gen tout pwoblèm du monde, depi w ap respire, di Bondye mèsi paske w gen souf. Sa se kado ke Bondye ba ou maten an, ke w pa ka jwenn pyès lòt kote. Gen rezon pou nou di Bondye mèsi. Gen moun ki ta renmen nan plas ou, ki ta peye 2 milyon de dola pou kèlke zè an plis. Men, Bondye pa pèmèt sa. Ou pa ka achte lavi, ou pa ka achte souf. Enben, depi l ale, li ale. Pa gen pyès lòt moun ki ka ba ou l ke Bondye. Enben, maten an, le Senyè ba ou kado lavi. Di l mèsi. Nou salye w dan le non de Jezi. Depi ou tande vwa sa, ou konnen pa gen lòt randevou. Se Sè Nancy k ap vini ankouraje w pou li, pou w medite, pou w pratike pawòl Bondye. Nou pa ka grandi san ke nou pa konnen lapawòl. Nou pa ka gen siksè. Mwen vin reyalize Bondye fè pwovizyon pou nou pou chak sitiyasyon nan pawòl li. Se sa k fè li di nou se pou pawòl la pa elwanye bouch nou. Se pou nou medite l maten, midi e swa. Se konsa nou va gen siksè nan tout sa nou ap antreprann. Nou salye tout zanmi k ap swiv Pran Kouraj sou wout la. Nou di w mèsi paske ou prete nou zòrèy ou ankò. Nou beni non le Senyè pou ou, ou menm ki abòne, ki pataje, ki like, ki voye kòmantè pou nou. Nou ankouraje ou fè sa. Voye yon kòmantè pou nou, like, e pataje sitou avèk zanmi ou yo ki nan kontak ou yo. Lè ou fin tande, enben fè lòt moun tande. Si w potko abòne, enben abòne, ankouraje yon lòt moun pou li pawòl Bondye. E nou kwè le Senyè va devèse gras li sou lavi ou. Nou salye tout zanmi pastè nou yo ki ankouraje nou, ki priye pou nou, ki voye referans pou nou. Ke le Senyè devèse gras li sou lavi ou. E nou salye zanmi nou, kolaboratris nou, Sè Julia, ki travay darachpye e ki fè mesaj sa rive vin jwenn nou. Ke le Senyè beni w, sèvant Bondye. Nou te nan Sòm 35 e jodi an nou nan Sòm 36. An nou gade ki pwovizyon le Senyè fè pou nou nan Sòm 36 la. Peche a pale nan fon kè mechan. Li mete nan tèt li pa gen rezon pou gen krentif Bondye. Li kwè li pi bon pase sa l ye a. Konsa, li pa vle rekonèt peche l yo. Tout pawòl nan bouch li se move pawòl. Se manti ase l ap bay. Li fin pèdi tèt li. Li pa ka fè anyen ki byen ankò. Li kouche sou kabann li, l ap fè move plan. Li sou yon move pant, li dakò ak tout sa ki mal. Seyè, ou renmen nou anpil anpil. Ou toujou kenbe pawòl ou. Jistis ou kanpe fèm tankou yon gwo mòn ou yo. Jijman ou yo se bagay moun pa ka fin konprann. Seyè, se ou menm ki pran swen moun ansanm ak tout bèt yo. Bondye, ala bon sa bon, renmen ou gen pou nou an. Se anba zèl ou lèzòm jwenn pwoteksyon. Yo manje vant plen ak manje yo jwenn an kantite lakay ou. Bon bagay ou yo tankou yon rivyè dlo k ap koule kote yo bwè kont kò yo, paske se ou menm ki sous lavi a. Se limyè ou ki fè nou wè klè. Toujou renmen moun ki konnen ou. Toujou fè byen pou moun ki san repwòch devan ou. Pa kite awogan yo mete pye sou kou m. Pa kite mechan yo fè m kouri. Gade jan moun k ap fè mal yo tonbe non. Yo rete atè a, yo pa ka kanpe sou pye yo ankò. Pawòl Bondye. Amèn. Nou wè Sòm 36 la se yon sòm ke David ekri e tit sòm sa se Mechanste lèzòm ak renmen Bondye. Nou wè sòm nan genyen 2 stròf e 2 premye vèsè 2 a vèsè 5 lan, li pale de konpòteman mechan. David ap dekri pòtrè mechan nan vèsè sa yo e nan vèsè 6 la a kontinye li pale de lanmou Bondye. Lè n ap gade sòm yo depi nou te kòmanse depi nan vèsè premye a, n ap gade sòm yo se tankou lavi de chak jou nou. Mwen kwè ke e liv sòm yo anpil moun e kapab di tèl sòm sa se sòm lavi mwen paske gen sòm w ap gade se kòmsi se yon sitiyasyon ou menm w ap travèse. Epi David ap pale de lavi w. N ap gade sòm sa, David k ap dekri konpòteman mechan. E se yon sitiyasyon ke n ap viv jodi an. Nou wè kòman mechanste lèzòm rive lwen. E se peche a ki domine sou li. Lèzòm rive nan yon pwen li tèlman mechanste a domine, e domine sou li. Li pa menm sonje si gon Bondye, li pa menm sonje si gen lanmò, li pa menm sonje, defwa mwen m konn ap poze tèt mwen kesyon, èske moun sa yo sonje gen lanmò? Èske moun sa yo sonje gen maladi? Èske moun sa yo sonje e yo gen kont a rann? David kòmanse sòm nan, li di, peche a pale nan fon kè mechan, li mete nan tèt li pa gen rezon pou li krent Bondye. Pa gen rezon pou li gen krentif pou Bondye. Mezanmi, ou wè jis ki kote mechanste lèzòm rive, li tèlman rive lwen, li pa menm ka panse si li gen kont pou l rann. E li di, li kwè li pi bon pase sa l ye a. Li santi l fyè nan sa l ap fè a. E pa sa nou wè? An pakèt bagay ke moun ap fè. Lontan lè moun ap fè mechanste, se an kachèt. Moun nan ap fè l an plen jou, yo pa mete mas ankò, bon, wè yo menm kanpe ap fè de gwo deklarasyon. Se bagay tèt chaje. Se bagay gwo deklarasyon ki pou fè moun pè. Ebyen, li di konsa ke li kwè li pi bon pase sa li a. Konsa, li pa vle rekonèt peche l. Tout pawòl nan bouch li se move pawòl. Se manti ase l ap bay. Li fin pèdi tèt li. Li pa ka fè anyen ki byen ankò. Konsyans moun nan rive e li mouri. Li fon nan sa l ap fè a, e l tèlman fon nan sa l ap fè a, li vin kwè ke se sa ki nòmal la. N ap viv nan yon tan, mwen konn renmen di sa, se kòmsi byen tounen mal, mal tounen byen. Se kòmsi pa gen moralite ankò. Tout sa ki te bon vin pa t bon, tout sa k pa bon vin bon. Se sa ke nou wè. Se sa David ap eksplike nou e nan tan pa l la. Ebyen poutan nan tan pa nou an, se pa sa n ap viv. Yo di, mechan kouche nan kabann li, l ap fè move plan. Se sa ki meditasyon l, se sa ki tout okipasyon l. Li sou yon move pant, malgre l sou yon move pant, men l pa ka reyalize si l sou yon move pant. Li dakò ak tout sa ki mal, paske li pa genyen limyè Bondye. Se sa ke nou wè jodi an. E nan dezyèm stròf la, David ap pale de renmen Bondye, de lanmou Bondye genyen pou nou. Li di, Seyè, ou renmen nou anpil, anpil. Ou toujou kenbe pawòl ou. David ap pale de lanmou Bondye. David ap pale de fidelite Bondye ke nou pa ka konpare. Li di, jistis ou kanpe fèm tankou yon gwo mòn, tankou gwo mòn ou yo. Jijman ou yo se bagay moun pa ka fin konprann. Menm si mechanste lèzòm rive byen lwen, enben, lanmou Bondye pli gran ke sa. Menm si mechanste lèzòm rive byen lwen ke sa, Bondye ap toujou rete Bondye fidèl. Menm si mechanste lèzòm rive byen lwen, enben, Bondye ap toujou yon Bondye ki gen jistis. Menm si w wè mechanste lèzòm rive byen lwen, jijman Bondye rete jijman Bondye. L ap san repwòch nan jijman l. Pèsonn moun p ap ka repwoche l lè li bay jistis li. Li di, Seyè, Se ou menm ki pran swen moun ak tout bèt ou yo. Bondye rete Bondye ki bay swen, ki bay manje avèk latè. Se Bondye ki pran swen tout bèt yo. E David di, Bondye, ala bon sa bon, renmen ou gen pou nou an. David ap gade pwofondè lanmou Bondye pou lèzòm. Li di se anba zèl ou lèzòm jwenn pwoteksyon. Anba zèl Seyè a, nou wè nan Sòm 91, li pale e celui qui repose à l'ombre du Tout-Puissant, l ap pale yo jwenn e bon refij, l ap pale de refij sa a, yo an sirte, moun ki ap chèche pwoteksyon, yo jwenn bon pwoteksyon. Yo an sirte. Ebyen, la ankò, David ap pale de refij sa. L ap pale de zèl sa, se anba zèl ou lèzòm jwenn pwoteksyon. Nan Sòm 46, li di konsa, et Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais. Lè ou anba zèl sa, ebyen ou an sirte, ou an sekirite, paske anba zèl sa, lèzòm jwenn pwoteksyon. Yo jwenn manje pou vant yo plen ak manje, yo jwenn an kantite lakay ou. Lè nou anba zèl sa, nou jwenn bon bagay ou yo tankou yon rivyè dlo k ap koule kote yo bwè kont kò yo. Lè nou anba zèl sa, David di nou konsa, puiske le Seigneur se sous lavi, ebyen nou gen lavi anba zèl le Seigneur, nou jwenn manje pou nou manje. Pa bliye li di, je suis le pain de vie. Lè nou anba zèl le Seigneur, grangou pa ka pete fyèl nou, paske li se le pain de vie. Lè nou anba zèl le Seigneur, e dlo pa ka, e nou pa ka mouri swaf, paske li se dlo lavi a. Lè nou anba zèl le Seigneur, nou pa kapab nan ensekirite, paske li se le bon bèje k ap gade mouton yo. Oh, lè nou anba zèl sa, ebyen, la, nou pa kab nan fènwa, paske li se limyè. Je suis la lumière du monde. Nou pa ka nan fènwa, lavi nou eklere, nou nan verite. Oh, mes chers amis, David envite nou se pou nou chèche pwoteksyon anba zèl le Seigneur. M pa konn ki kote ke ou ye, m pa konn nan ki sitiyasyon ke ou ye, m pa konn ki swaf ke ou gen, m pa konn ki grangou ke ou genyen, men maten an nou ankouraje ou vin kache anba zèl sa, vin refijye ou anba zèl sa, paske gen repo pou ou, gen manje pou ou, gen dlo pou ou, gen pwoteksyon pou ou. Oh, se e tout bagay. Petèt ou nan yon ensatisfaksyon, men lè ou vini repoze ou anba zèl le Seigneur, ebyen ou va jwenn lavi, ou va nan limyè. Se enteresan. E David kontinye sòm nan pou l di, toujou renmen moun ki konnen ou. Ou toujou fè byen pou moun ki san repwòch devan ou. Pa kite awogan yo mete pye sou kou m. Pa kite mechan yo fè m kouri. Pandan David ap eksplike nou kòman ke Bondye, kòman lanmou Bondye gran, kòman Bondye rete yon Bondye fidèl lè nou chèche pwoteksyon anba zèl li, men tout sa ke n ap jwenn. Enben, David tou ap fè demand li avèk Bondye, li di, Seyè, pa kite mechan yo mete pye sou kou m. Non, se anba zèl le Seigneur ke ou ye, kote mechan jwenn ou pou l ta ka mete pye sou kou w? Se vre ke l ka toujou gwonde, l ka toujou, non, non, pye l pa ka sou kou w, paske ou anba zèl la. E mechan pa ka fini avè w, paske ou anba zèl le Seigneur, gen pwoteksyon la. Epi li di konsa ke, gade jan moun k ap fè mal yo tonbe non. Gade non, gade ki jan moun k ap fè mal yo tonbe. Mechan pa la pou lontan. Se nan Sòm 37 la, wi, vèsè premye, li di, pa fè kòlè lè ou wè mechan yo, pa anvye sò moun k ap fè mal yo. Talè konsa, y ap chache yo tankou raje, yo gen pou yo fennen tankou zèb gazon. W ap chache mechan, ou p ap jwenn li, tande. W ap chache mechan, enben mechan gon lè pou l pa la ankò. Li di yo rete atè a, yo pa ka kanpe sou pye yo ankò. Ou pa sonje lè w te timoun valè e mechan ki te konn ap fè gwo deklarasyon, ki te konn mache touye moun, enben kounye a kote yo? Yo pa la ankò. Mechan an pa ka la pou tout tan. L ap tonbe, epi l pa ka leve ankò. Mes chers amis, m pa konn ki mechan k ap kouri dèyè w. M pa konn ki sitiyasyon difisil ke w ye. Men ou konnen, lè mechan an tonbe, li p ap ka leve ankò. Epi, e ou menm, ou va genyen viktwa. Pa kite mechan yo fè m kouri. Mechan an p ap fè w kouri tout tan. Anhan. Li di, pa kite awogan sa yo mete pye sou kou m. Ou santi gon awogan ki vle mete pye sou kou w? Enben, vin di papa w sa, vin di Lesenyè sa. Paske mechan li pa la pou tout tan. W ap chache l on lè li p ap la. Men pa bliye, vin chèche refij ou anba zèl Lesenyè. An nou lapriyè. Papa nou ki pou nan syèl la, o nou rann aksyon de gras a non ou. Nou glorifye w, nou selebre w, nou salmodye w. Nou ba ou glwa, nou ba ou louranj, nou ba ou aksyon de gras. Mèsi pou sa ou ye, mèsi pou sa ou fè, mèsi pou prezans ou nan lavi nou. Mèsi wi Seyè pou e pwovizyon pawòl ou maten an. Paske ou fè nou konnen lè nou chèche, Seyè, pwoteksyon anba zèl ou. Enben, Seyè Dye, nou byen kache anba zèl ou. Enben, grangou pa ka pete fyèl nou paske ou se le pain de vie, ou se l'eau de vie. O, ala bèl bagay pou moun ki chèche pwoteksyon anba zèl ou. Mèsi wi Seyè, paske ou rete Bondye fidèl. W ap toujou fidèl, w ap toujou kenbe pawòl ou. O, mèsi Seyè, paske pwomès ou yo rete vrè e sètèn. O, nou beni non w moman sa, Seyè. Nou mande w tanpri, beni chak moun, Bondye, ki nan yon difikilte, Seyè Dye, ki bezwen, k ap chèche yon sekou, yo bezwen refijye anba zèl ou maten an. Nou mande w tanpri, ou va touche yo, ou va fè yo konnen gen plas pou yo tou. O, ensatisfaksyon ke yo gen an, se ou k ka satisfè yo. Vid ke yo gen nan lavi yo a, se ou k ka konble yo. Pè, nou pote jounen an ba ou, Seyè. Ou va beni l, Seyè. Chak moun k ap tande vwa sa, ou va devèse gras ou nan lavi yo, Seyè. Nou pa priye w paske nou konn priye, nou gen merit, men nou mande w tout gras sa w ak padon pou peche nou yo, o non de Jezi k ap reye o syèkle dè syèkle. Amèn. Bondye beni w, pase yon bòn jounen dan le Senyè. Amèn.